Ey, sòsyè, kanpe la. Ou fè tout tan w ap flannen sou Facebook, IG, TikTok. E si m ta mande w, èske se telefòn ou an k ap sèvi w oubyen se ou k ap sèvi telefòn ou? Kisa w t ap reponn mwen? Ou fè tout tan w ap swiv moun, w ap ede yo fè kòb sou entènèt. E si m di w li posib pou fè kòb tou ak telefòn ou? Ou pa kwè? Bon m di w li posib. Wi, si w pa pè mete 1500 dola pou gen yon bon telefòn nan men w, se pa te 3000 goud ki ta pwoblèm pou ou pou gen yon nouvo konpetans ki pral itil ou pou tout lavi w. Soti 29 pou rive 30 avril ane sa depi 3 zè fè bleng! Vin swiv yon fòmasyon sou montaj videyo avèk nou. Konsa, non sèlman w ap konn kòman pou fè videyo, w ap gen yon nouvèl konpetans, men tou ou pral kapab kòmanse fè lajan menm jan avè m k ap keyi lajan sou entènèt la. Kontakte nou nan 31 53 26 11. Epi, jan Letènèl di pawòl la, al fè disip nan nasyon yo. Mwen menm, m vin di w, patnè w k ap tcheke w la, voye videyo sa ba li. Konsa, l ap aprann menm jan avè w, l ap konn kòman pou l fè montaj videyo e l ap kòmanse ka fè kòb tou. Li p ap tcheke w. Vin keyi lajan menm jan avè m sou entènèt la.